Zanmi espòtif, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou kapab pote kèlke enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan zafè foutbòl, medam, mesye. Byen avan, n ap salye tout zanmi ki deja abòne avèk chanèl sa nou konnen ki se Jules Gens Officiel TV. Ebyen, nou salye ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, n ap mande w pa bliye fè sa. Lè w fin gade videyo sa, n ap mande w pataje l avèk zanmi w, fanmi w, envite yo vin patisipe avèk nou, vini abòne avèk chanèl la, konsa n ap kapab genyen plis zanmi. E answit, lè nou lage yon videyo, ou menm pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, konsa lè n lage yon videyo, ou se premyè moun k ap jwenn videyo sa. Ebyen, n ap salye tout nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne nou yo. Se yon plezi pou n avèk nou, pou n pote tout enfòmasyon sa yo pou nou. Jodi a, genyen Brezil ki gen pou afwonte ekip Kwowasi an. E antre de ekip sa yo, yo kontre plizyè fwa deja. Avan nou rive pi lwen, Brezil te gen yon match amikal ke l te jwe avèk Kwowasi. Se te an 2018, yo te jwe yon match amikal kote Brezil te arive genyen ekip sa 2 gòl a 0. Epi lan mondyal yo te jwe an 2014, kote Brezil li menm te arive genyen ekip Kwowasi an pa 3 gòl a 1. Medam, mesye, yo te jwe ankò an 2006 nan Koup di Mond 2006. Brezil te kase mete nan men ekip Kwowasi an pa 1 bi a 0, medam, mesye. Ebyen, nou pral ba ou kòman match sa yo yo menm yo te ye e kiyès ki te make pou Brezil. Ok, kiyès ki te make pou Brezil e kiyès ki te arive make pou Kwowasi. N ap tounen apre poz la. De retour après la pause, medam, mesye, nou kontan rejwenn nou yon lòt fwa ankò. Mèsi pou pasyans ou, mèsi pou fidelite ou, paske ou toujou rete konekte avèk nou. Pou nou kontinye, n ap kòmanse avèk ekip Brezil lan, li menm ki pral jwe fas a ekip la Kwowasi an. Pa bliye, an 2006, Brezil li menm li te jwe nan Koup di Mond avèk ekip Kwowasi an. De ekip sa yo te pataje menm gwoup, se te gwoup F ke de ekip sa yo, yo menm yo te pataje ansanm. Kote ke Brezil li menm li ta pral genyen ekip la Kwowasi an pa 1 bi a 0. Se te Ricardo Kaka li menm ki te make pou ekip Brezil lan pandan 44èm minit de jeu, medam, mesye. An 2014, genyen Brezil ki te òganize mondyal sa lakay li. Ebyen, de ekip sa yo te toujou pataje menm gwoup. Se te lan gwoup A ke de ekip sa yo yo menm yo te pataje ansanm. Kote ke Brezil li menm li ta pral imilye ekip la Kwowasi an pa 3 bi a 1, medam, mesye. Men pa bliye, pandan 11èm minit, Marcelo ta pral fè yon gòl kont kan l. Ebyen, kote Kwowasi t ap mennen 1-0 sou ekip Brezil lan, ebyen, se te yon otogòl Marcelo li menm li te fè. Sa ta pral kontinye pandan Neymar li menm li ta pral reyaji, kote ke Neymar li menm li ta rive pandan 29èm minit de jeu, Neymar li menm li ta pral make yon gòl. Ebyen, ekip lan, kote ke li te 1 a 1, medam, mesye, kote ke yo te rantre lan vestyè ansanm avèk yon gòl patou. An nou pou nou kontinye, medam, mesye, kòman sa te ye toujou? Ebyen, pandan 71èm minit de jeu, Neymar pa t kanpe, li t ap kontinye pouse. Ebyen, kote Neymar ta pral make yon dezyèm gòl pou ekip brezilyèn de foutbòl la. Ebyen, medam, mesye, sa te kontinye toujou kote Oscar li menm, li te make yon Twazyèm gòl pou Brezil pandan 90èm minit de je. Medam, mesye, se konsa e afich sa li menm li te ye. Ebyen, jodi an, 2 ekip sa yo genyen pou yo kontre ansanm. Kote ke match sa se pral a 10 è peyi Dayiti, medam, mesye. Pa rete, an nou n ap kontinye pouse, nou pral travèse bò kote Ajantin. Ebyen, medam, mesye, kòman sa te ye pou ekip Ajantin avèk la Oland lan? Ebyen, an 1998, ekip, kote ke mondyal sa li menm li t ap òganize, ebyen, kote la Oland te kontre avèk ekip Ajantin nan, nan kar de final, se te la Oland li menm ki te arive genyen Ajantin pa 2 bi a 1. Epi te genyen 2 katon wouj lan match sa. Ebyen, medam, mesye, se te Numan ki te pran yon katon wouj pandan 76èm minit. Te genyen Ortega ki te pran yon katon wouj pou ekip Ajantin nan. Ebyen, se konsa sa te ye. N ap kontinye toujou, mezanmi, bèl afich. Ann ale pou toujou avèk Ajantin toujou, avèk ekip la Oland lan, e an 1974. Pa, mesye, lè m ap di nou sa, nou menm n ap bay enfòmasyon yo jan ke nou dwe bay li. An 1974, nou pral pale toujou avèk ekip la Oland lan, medam, mesye, ki t ap jwe avèk ekip Ajantin nan. Ebyen, se te 2 ekip sa yo te pataje menm gwoup an Koup di Mond 1974. Peyiba, mezanmi, li te genyen Ajantin pa 4 bi a 0. An nou mache, mezanmi, e pou nou kontinye, se te Johan Cruyff ki te make pandan 11èm minit e 90èm minit pou ekip la Oland lan. Te genyen Krol ki te make pandan 25èm minit. Te genyen Rep ki te make pandan 72èm minit. Se te toujou pou ekip Ajantin nan, ekip la Oland lan. Medam, mesye, pou nou kontinye, pou nou pouse, ann ale toujou an 1900. N ap kontre la toujou Ajantin, Ajantin, Peyiba, e medam, mesye, an 1978, 2 ekip sa yo te kontre toujou. Ok, 2 ekip sa yo te kontre an 1978. Nou pral esplike w kòman l te ye. An 1978, ekip Ajantin nan li menm li t ap jwe avèk Peyiba. Se te nan final kote ke ekip Ajantin nan li menm li ta rive wonfle ekip la Oland nan pa 3 bi a 1. Kiyès ki te make pou Ajantin? Nou pral pale w, se te Kempes ki te make pandan 38èm minit e 105èm minit pou ekip Ajantin nan. Te genyen Bertoni ki te make pandan 115èm minit, epi te genyen Nanyinga ki te make pandan 82èm minit pou ekip la Oland lan. Medam, mesye, nou n ap kontinye pou toujou pou nou kapab ba w tout enfòmasyon yo, kòman sa te ye antre 2 ekip sa yo. Medam, mesye, an 2014, te genyen toujou Ajantin. Enfòmasyon fyab n ap ba ou la, zanmi m. Ebyen, kote ke sa, an 2014, Brezil li, e Ajantin li menm, li t ap jwe avèk ekip Ajantin nan. Kòman sa te ye pou ekip Ajantin nan? Nou pral ba w tout enfòmasyon sa yo. E nou la nou menm, se sa ke n te pwomèt, n ap pote tout enfòmasyon sa yo pou nou. An 2014, kote ke mondyal sa t ap Nan tir au but, medam, mesye, kote ke Ajantin li menm li ta pral elimine ekip La Oland nan. Men pa bliye, ekip Ajantin nan li menm, li chanpyon sou La Oland. Ok, li chanpyon sou La Oland deja. E n konnen ekip La Oland lan li fè plizyè final deja, men l pa ko janm kapab ranpòte mondyal sa. Men jodi an la, 2 ekip sa yo menm, yo gen pou yo twoke kòn yo. E pa bliye ke ou menm ki deja e ki gen pou swiv match sa a. Ebyen jodi an, 2 ekip sa yo pral twoke kòn yo, se pral a 2 zè peyi Dayiti. Medam, mesye, rete branche, nou la pou nou pote tout enfòmasyon, nou la pou nou ba w tout enfòmasyon antre 2 ekip sa yo. Pa bliye ke gen lòt demi final toujou k ap jwe, men jodi an se demen si Dye ve, n ap kapab pote afich ki gen pou jwe demen si Dye ve yo pou ou toujou. Men aprè match aprè midi an, n ap pote tout sa ke pou nou, n ap fè tout sa pou nou fè, pou nou kapab pote tout enfòmasyon sa yo pou nou. Se te toujou zanmi w, frè w, ki te toujou la pou pote, pou enfòme w, pou pote tout enfòmasyon sa yo pou nou. N ap kapab kwaze ankò lan yon lòt videyo, non pa m se zanmi w, frè w, Jules Gens Officiel. N ap kwaze ankò yon lòt fwa.